Esplikasyon kisa? Ki bri, ki bri bri sa m te tande a? Ou te tande bri bri? Ya. Ban m di w yon bagay. Ou se yon nonm tou se estipid e lè mwen di w sa vre? Ou pa bezwen vin fè jalouzi. Ban m di w, sonje byen avan lè w te vini prezante m zanmi w lan, m te di w konsa, m pa renmen de sa nou t ap pale a. Pa di m nou nan move zak deyò a. Non, m pa nan okenn move zak bebe. Se de moun ki t ap goumen m ap separe yo. De moun ki t ap goumen m tande rèl sa yo. Wi, moun nan gen youn yo bay yon move kou li rele. E sa, ou wè sa w ap eseye fè a l p ap bon pou ou non. Non, kisa m ap fè? Pito w ban m verite paske l p ap bon pou ou. Paske ou sonje, èske w sonje m te di w sa lè w te prezante m zanmi w lan, m te di w ke m pa renmen jan de pawòl sa yo, jan de konvèsasyon nou t ap fè lakay mwen fwa dènye a. E jodi a m rele w m tande anpil. Sa vle di cheri ou panse se manti m ap ba w? Ya, ou ban m manti. Non, m pa ba w manti. Se de moun ki t ap goumen mennen m al separe yo pou mwen. Wè de si m konnen m kite yo youn mouri youn tye lòt. Ou si? Wi. Epi ok, ok Wiz. Sa w fè ban m di w sa w fè kite m nan. M pa fè anyen, paske m fache, depi 7 è w sòti la, men kilè l ye, men kilè ou parèt. E mi mwen pral fè la. Non, non, non. Ase lò. Kounya la, poko sa m ap fè w jan pou l vire m Jezi. Kounya la, m pa sa m pa pa sa sa m ap fè, m pa konn ki piwèt l ap fè pou l ta chache mwayen pou l ta jwenn kote mesye yo mete m pou l ta libere m. Sa m ap fè? Oh Jezi, bay Samy fòs wi Senyè. M pa konprann sa w la menm non men. Yow, manzè gen yon mouvman trèt lap jere depi avan yè men. Oh sak pase? Yow, wè depi w wè manzè vin la, wè manzè vire do l ale avan yè. Ou wè depi l vin la menm map chavire la yon souflèt. Men l te gen rezon lè l te vire do l lè l te ale a. Kòman l te gen rezon an menm? Eske nou pa gen, nou gen deyò? Menm ke nou gen deyò, nap ret tann menm. Oh! Kòman oh? Kisa oh? Mwen pa se sa mwen pou vin poze kesyon sa. Mwen sa gen sa mi gen pou vin la, sa mi gen pou vin la. Mwen di w sa paske sa w li ye menm. Lè w di m sa la, kote sa m pral di l? Anben ok oh, rete la w ap gade pou wè. M poko fin avè w toujou non. Ah non. Paske m pa ka pale ansanm avè w pandan m ap kriye pou di kilè w vini non. Sa vle di cheri, ou leve lè konsa pou fè diskisyon avè m. Ki jan de reyinyon sa ye? Kòman ou nan reyinyon epi w tande moun k ap kriye rele anmwe? Men wi tande, se pa yon moun ki t ap kriye ni rele anmwe. Mwen m te nan reyinyon an tout bon vre. M pa gen rezon pou tounen sou sa ankò. Non, m oblije retounen paske yon reyinyon pa ka gen moun k ap kriye nan reyinyon. Mwen te di w pou sa, de moun ki t ap goumen, m separe yo. Se èske w te tande moun yo t ap fè yon kou? Ah non, sa vle. Alo cheri. Gaël. Epi alo cheri ankò wi. Non, Wiz, m kòman di w konsa, ou te eksplike m tout sa k te pase depi ayè swa. Gaël banm di w bò. Ou konn sa k pase? Wè nan lè sa ou pa sipoze rele pran telefòn mwen sa se 1. Dezyèmman ou te kite moto afè pa bon, ou te mete m deyò, afè m toujou pa bon sa se 2. Lòt bagay tou ou pat konnen, mwen gen madanm mwen ki te an prè, epi tou m pral marye, sa se sa w pat konnen m di w sa. Ou konn sa k pase? Pa rele nan telefòn sa ankò. Kòman sa menm? M pa konprann ou menm. M pa, Ebyen ban m di w bagay, si se tiye pou m tiye w, m ap tiye w tande. Epi lè pitit lan fèt, m a di pitit lan konsa l pa t gen papa oke. Ou konn sa k pase a non se twòp blag. Otrefwa se te yon moun ki t ap kriye nan telefòn ou di moun nan wi kounya men son Gaël fè se Gaël. Cheri, non, non, non. M p ap. pa ka nan vwayaj la. Mieux vaut m al dòmi, kite m anpè. M pa vle, m pa vle. Non, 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 non. M pa ka nan vwayaj la. Mariel. Ou pa bezwen pè. Jan w ap soufri a se konsa m ap soufri tou. M pral poze w yon kesyon. M pa vin la pou m vin fè w mal. Jis m bezwen pou w jere yon bidjè pou mwen. Li kab vrèman enpòtan, ni pou mwen ni pou ou. Jis m bezwen yon kenn kote chas ye senpleman. E non plis tou m bezwen w pou w travay avè m. Di kote sa ye a se yonn. E antre al pran nan se de. Sa k pase? Paske Junior pa moun ou panse a non Steve. Junior pa moun m panse a. Men Junior se pa nan fason pa l mwen menm m pi smart ke Junior. Paske mwen m di w k ap travay Junior wi, mwen konn bout Junior m di w Junior pa moun. Ok, m pran sa kòm garanti. Jis ban m yon ti ang kote misye ye, m ba w sa kòm garanti tout bagay ap jere. Sè w ap libere, e mwen menm tou, madanm m ap libere. Foto avanyè la, ou pa wè lè nou te voye foto a ban m. Lè m moutre, lè m ap pale avèk Junior, mwen menm avèk lòt sè m nan, n ap pale byen di avè l, nou di konsa, paske sèl mwayen ki pou libere sè m nan se lage Stasho. Misye rale zam sou mwen wi. Ok, m ta renmen poze w yon kesyon, èske Junior gen pwen? Junior pa gen pwen men misye te rale zam sou mwen. Moun ou panse Junior ye al pa sa. Ok, Junior gen zam, m gen zam. Konbyen moun k ap travay a Junior? Èske gen anpil moun k ap travay avè l? Paske mwen menm, moun m di k ap travay a Junior yo pou wè moun nan rale zam sou mwen. Men mwen menm, m pa bezwen ni de, twa, kat moun. Twa moun senpleman m bezwen m bay kraze staff kote Junior ye. Jezi bay Samy fòs ak kouraj wi Senyè pou l konbat paske lè w tande ap ba w kisa l ap andire konnen li menm ki pi sansib nan tout Samy ede l wi Senyè. Epi sak pi rèd la wi 2 avadra yo pranm yo metem la wi menm manje yo pa banm yo pa mande sim bwè dlo yo pa mande sim manje wi joum ta libere tonnè krazem map fout touye youn ladan yo. Men kisa m bezwen nan men w sèl deside ou asèpte ou avèm apresa wap wè tout jan tout bagay ap regle. E lè fini tou frèm. Wè si wè bagay yo ta vin pi grav menn. Yo m te achte yon lòt kay menn yo la nou pral avè manzè. Men bòs la, kiyès ou ye menm? Poukisa? Men chak jou map sonje geto. Yo poze w a bagay sa menn. Kòman poze a bòs la? Si m te bezwen w m te fè w mal, depi lè m te kenbe w deja. Pa t gen moun ki te konnen. Se sèlman avè baz mwen ki te konnen ke ou te nan men nou. M ta gentan fini avèk ou deja. Se paske mwen menm m pa menm moun avè Junior, m pa malfektè menm jan avè Junior, m jis vle fè sa yon lòt fason pou m evite. Se sa k fè menm m te chèche w senpleman, jis pou m te kapab antann ansanm avè w pou sè w libere e ou menm tou pou madanm mwen libere. M pa gen pwoblèm pou m kanpe nan kò w. Men, fò w ban m garanti ke sè m nan p ap gen anyen. Ok, m pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. M pran pawòl mwen kòm garanti. M pran pawòl mwen kòm temwen. Ebyen, mache konkli. Tout bagay fini. E di m kijan n ap fè sa. Ban m ba w nimewo telefòn. Ou segou? Ou segou tout bagay konkli? Enben ok. Depi m rive lakay mwen m ap rele w senpleman. Kenbe mo sèlman. Pa pè. Sa vle di Gaël pap kite anpè mesye. Yes, monchè frèm. Pa gen lòt bagay map fè ankò se rele wouj mwen. Yo my nigga. Alo. Hola madame. Mwen eskize, mwen eskize. M te vrèman bezwen ijan. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè l vini, di Steve te. Ok, pa gen pwoblèm la madam. Di Steve te, Steve te rele l tande. Lè l vini pèt la, la tounen m bak. Silvouplè. Dakò, lè l vini m ap ba l nouvèl la ok. Ok, m ap di l ou te rele m. Anben ok la madanm. Mèsi wi. Pa gen pwoblèm. Bon bebe, moun rele m epi w pran apèl la devan m ou di m pa la. M gen dwa di sa m vle. Ou deja fè m fache nan kay la deja la. Toutan w ap resevwa apèl, w ap resevwa apèl. Men fò m konn ki jan de apèl sa w ap resevwa. Kiyès te rele m menm? M pa konnen. Ou pa bezwen konnen kiyès. Ou pa bezwen konnen kiyès. Paske fò m konnen biznis sa w ap jere a. Shit. Yo. Yo, yo, silans sa wi. Silans, silans. Yo, manzè ap trayi, manzè ap trayi menn, m pa konprann manzè menm. Men kisa m fè w fout vin di m trayi w la? Kisa m Yo, aprè, aprè m ap pale avè w, ou soti. Si m pa konnen sa m wè w ki nan men w la, ou konnen m pa pè w pou sa non. M pa ka pè w pou sa. Ou pa ka pè m? Non, m pa ka pè w. Lè m ekate sèvèl ou, ou pa pè m ankò. Nan m ap touye. Si se ou poko pran vini, revoke nou sa fini. Revoke nou sa fini. Yo, ok. Yo, m pale w, m pale w. Avanse, kenbe la, m pale avè w. Pa manyen m, pa touche m. Kote w te ale? Kote w te ale? Kote w te ale? M te ale kote pye m ka ale. Kòman kote pye w te ale? Wi, se pa prete m ap prete pye nan men w. Yo, mwen ap jere yon bagay la, m pa ka konprann ou menm menn. M pa bezwen konnen non, m gen deyò. Menm kò gen deyò, ou pa ka tann mwen menn. M gen deyò. Yo, e bagay manzè a n ap fin jere epi pou tout bagay jere yo menn. Ok, èske w wè jan w wè mesye yo kanpe la, yo kanpe sou bay kòb? Anben n ap tiye manzè menn, yo pa bay kòb la, n ap tiye manzè. Ou pa ka tiye l non, paske m gen nan men yo, ou pa ka tiye l. E m p ap asepte pou sè m nan mouri. Wè si wè nou ta tiye manzè menm. Wi, m pa. Ni pou mwen, ni pou tout moun. Enben, se sa wi. M pa ka rete chita yon sèl kote pou m al chèche enfòmasyon. Mwen poze w, n ap repanse bagay yo. Mwen poze w. Enben, ok. Epi, pa fè m, pa janm fè m bagay konsa ankò. Kòman m pa fè w bagay sa? Sa fè 2 fwa w rale zam sou nou. Sa fè 2 fwa w rale zam sou nou. Twazyèm fwa sa p ap pri, sa p ap bon. N ap rele lapolis. N ap fè kaka, toutotan n ap fè kaka e toutotan m ap rale zam. N ap fè lapolis gen kontwòl. Depi w fè sa ankò, n ap fè lapolis gen kontwòl. Anben, l pa bon pou mwen, li pa bon pou sò la. Sò la ap mouri kote yo kenbe l la. Epi se pa pè m. Kòman w fè l ap mouri? Si w pa, si w pran kòb w ap ba nou e avè l n ap mete l deyò. Si ke w pa pè nou, n ap fè lòt travay pou nou mete sè nou an deyò. Pito lapolis pran m, men se mwen menm ki pot tèt mwen ale, ke se pran li vin pran m, m pa pot tèt mwen ale. Si m ta pran 10 an prizon, m ap pran 5 an prizon. Y ap diminye nan pèn mwen. Men ok, sa n ap jere a byen jere l. E depi nou fin, depi nou fin rekipere staj ou, nou p ap travay avè w ankò paske detanzantan w ap rale zam sou nou. Bon, n ap fè tenten. Nou p ap travay avè w ankò. Epi a menm byen peye w byen peye nou. Kòman ou peye nou la ankò menm? Ou ap byen peye nou, èske w byen jere nou? Silans, m ap pale. Kòb manzè a poko tonbe. Sa w te vle l fè ankò? M pa ka tande lè w ap di kòb manzè a poko tonbe non. Èske w wè moun yo sou bit pou yo bay kòb la? Kòman fè yo pa bay? Ou wè tan pou yo bay kòb la se pa nou an yo kidnape? Poze w, poze w. Ou kwè se pa nou an yo kidnape? Bon depi w ap pale w sou zam ou zam. Ou menm ou deja ap trèt mwen lan baz la la, m pa ka konprann ou menm. Ou wè sa m pa pè yo. Ou genlè al nan klan yo a, ou mèt di m wi. M pa pè yo. Ou genlè al nan klan yo a. M pa al nan klan yo a men m gen deyò. M gen nan men yo, m gen deyò. An ou vle di m Steve ki rele m di sa menm? Anvi konnen kote w fè m te rele w, m te tande w t ap kriye, ou te di m se yon reyinyon. M anvi konn sa w ap jere a. Se pou sa menm m nan avè l. Men li pa gen rezon pou fè sa non bebe konsa. Yeah, li gen rezon, li gen rezon byen. Non, banm di w, men sa se yon zanmi m ki rele m, ou pa konnen se gran danje. Sa ki non zanmi w? Steve. Sa paske m santi w ap ban m manti. M menm pa ba w manti, manti pou kisa? Banm di w man, ou konn kisa Gaël bezwen fè? Sa frè Gaël rele nou la, li bezwen fè yon fason pou l kraze relasyon nou sèl. Ah bon, ou t ap toujou chèche jan pou defann. Non. Wè men, avan yo soti nan lari a, m pa konn sa w ap jere, m pa konn kisa w ap jere. Donk ou wè, si w gen malè pou fè ou trèt mwen, pa gen pwoblèm pou m tire nou tou lè 3. Men m konnen m ap mouri aprè. Yo, ou wè kay, ou pa bezwen bat kò w. Kòman sa? Nou gen yon kay ki an sekirite. Ou wè si bagay yo ta vin pi grav, se la nou prale. Ok? Men ki bò kay sa ye menm? Yo, yon kay ki pi ba. Kote nou bagay avan. Ok? Ya. E ou menm Samy, ki kote w te ye? M t al chèche enfòmasyon pou m konn kote sè m nan ye. Ou konnen m pa ka rete chita la, se pa anyen Junior ba ou la. E pa li pa lage anyen nan men w, menm lajan l pa ba ou. Ret chita la. Kisa l ap pote pou nou? Men, èske w kontre avè Steve? M pa kontre a Steve non. Se vre? Non. Bon ben m di. M di w m pa kontre avè l. Ou pèt bòs la rale zam sou nou, si konsa konnen w ap trèt nou. Hum, bòs la ap tire nou tou lè 3 wi. Mwen m pa pral asepte mouri, w ap mouri pou kò w wi. Bon e si mwen m tiye l avan? Ah! Mwen m pa pral asepte mouri, mwen travay m ap travay paske mwen menm se sa sèlman m gen pou m viv, m pa pral asepte pou bòs la. An la pou ou menm la, si pran bòs la vle vire bagay yo la, ou panse konnen mwen m pap tiye l avan? M ap tiye l avan. Men ou gen moun dèyè w. E ou pa fè m konn moun sa yo. Mwen m ap tiye l avan, m ap tiye l avan. Ou pa fè m konn moun sa yo. Poze w, koute w a tande. Kite w wè jan m wè l ap mennen an la li pa poze. Pito l poze. Mwen li menm m poze l. M poze l. Mezanmi, mezanmi. Mwen li menm m poze. M rete la yo pa mande si m manje, si m bwè dlo, yo pa mande kisa m fè. On sèl rad sou mwen. M sot isi la. E sa k pi rèd la, on chèn wi, mennaj mwen fè m kado chèn mwen wi, yo vòlè chèn nan, m pa konn kisa y ap fout fè avè l non, yo vòlè l. Bon kote w ye la, mwen e fanm lari a m ye. M pa ka di anyen bagay sa paske mwen menm, bòs la sa fè 2 fwa la bòs la rale zam sou mwen. Bon mwen Sa fè 2 fwa bòs la rale zam sou mwen. Dènye chans m ba li wi. Se vre? Dènye chans m ba li. Depi w wè l rale zam sou mwen ni m pap di l ankò. Men kote w ye a, pouki w pa ka fè m al la tou pou mwen tire kò m nan bagay sa tou? Oh, bon men kòkòrèl bòs la. Ki moun kòkòrèl li a? Bòs la pa peye m non. Li peye w mezanmi. Si l te peye w, ou pa ta menm kwè pou w ap sibi Ki bò bòs la peye m sa? E peye l peye w. Li mete m la se esklav li li kite m fè la wi. Esklav li wi. Mwen kote m di w la la, depi w wè li ta chavire bagay yo tèt anba, mwen pap fè lòt bagay, m ap tire l. M ap tire l epi m voye l nan aje. Ok bon, wap bay Gaëlle lege poul kraze lakay ou se sa wap fè? M pa di sa men Gaëlle gen dwa pa ta kraze l men manti wap ban mwen ou ta kraze l. Men cheri m pa baw manti. Ou di m pa baw manti. Men se pa sou pou ou vre. M pa baw manti, dakò. Al dòmi, nap pale nan lese. Mezanmi kisa m devni la? M ap pote yon pitit ki riske pa gen papa. E lè pitit sa vin fèt, ki rezon m pral ba li pou m di l ke l pa gen papa? Bon mande Junior, fò m mande Junior kòman fè pou ri sa l kenbe m sou plas la konsa, kiyès ki te wè l t ap pral soti ansanm avè m? Kòman l fè sa? Ah ou konnen mwen la. Bon m di w, mwen rele w jis pou m poze w yon kesyon. Kesyon an se. Lè nou ta pral sou plas lan, kiyès ou panse nan zanmi Wis yo ki te wè w? Kiyès ou bay la? Ah ou konnen nèg poze. Kote ou pral lè prese konsa? Oh men. Epi avan m pa wè madanm mwen yo. M pral rankontre ak madanm mwen paske m pa wè l li manke m. Ou cho, ou cho, ou cho. Wè mwen, mwen m te gen yon ti konba fò ak madanm mwen pou m bat mwen. Ah, bagay pwoblèm avè w tout sa, tout bagay te vin frèt. Men koze, sonje m te. Ah, yeah. Steve, ah Steve wi m te kwaze. Ah ok. Ok. Dakò. Ebyen se kesyon sa m te rele w pou m te ka poze w ok. Dakò. Ebyen ok. Ou gen madanm. W ap tande sa m ap di w la? Ou gen madanm ou k ap mal viv nan relasyon an avè w pou yon rezon ou yon lòt. Epi ou chwazi fè yon ti mennaj deyò. Epi ou konnen yon moun k ap pran tripotay pote bay gason. Kisa w t ap fè avèk moun sa? Kisa m t ap fè avè moun sa? E moun sa li menm? Moun sa deja nan lanfè deja. Ou konprann? Moun sa deja ay verite lanfè lontan. Oh, sa vle di se Steve ki fè m aksyon sa? Men ni jodi a m egzakteman kote m te poze l kesyon an. Mwen menm m wè jan m konnen m pa tiye Steve, yo pa bezwen rele m Gaëlle ankò.